Avan ke nou resevwa atis lan, fòk ke nou ta kapab tande yon èv de atis lan. Se pou rezon sa a ki fè m pral envite nou toutalè tande yon mizik ki trè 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 bèl, se Chemen Siksè Mwen, se yon mizik ki pale pou ke e ou menm ou kapab kontinye swiv rèv ou, pou ou kapab kontinye travay, pou kapab rive reyalize tout sa w gen kòm pwojè nan vi sa. Tout moun Blues, endistenkteman m salye nou spesyalman fanmiy mwen k ap koute m depi Blues spesyalman Louna ki se ti sè m ke m renmen anpil. Bonsoir Odachka, bonsoir encore une fois Widza, bonsoir Madame Angeline encore une fois, bonne audition avec l'artiste Weldji Wellboy. Yo. Weldji Wellboy, Mister Chire Beat, featuring Senkebo. Nan lavi pou fè siksè fòk ou travay. Travay ak yon rèv, yon objektif. Konsa w ap jwenn yon rezilta pozitif. Weldji Wellboy, Mister Chire Beat. M konn kote m soti e m konn kote mwen vle rive. Menm lè m ap pase mizè sa pap janm fè m dekouraje. M ap mete may, m ap mete kran pou mwen pami lè gran. Pou mwen jwenn chemen siksè mwen pa pè mache nan pikan. M ap travay di ak pasyans san dekourajman. Nan tèt mwen plen objektif, nan pòch mwen pa gen lajan. Tout sa k te ka bon èd, yo plis kanpe sou inyorans. Sou wout siksè m ap avanse e m pa gen bak pou m fè. Pou m jwenn chemen siksè m, mwen prè pou m bay tout sisyèm. Pou viv byen ak tout sa ki pwòch mwen, pou yo tout goute siksè m. Lavi a pa fasil se vre, se ou k konn kijan pou jere l pandan m ap avanse. Gen sa ki ta vle m tonbe, mwen gen lafwa nan God. Lavi m p ap ka echwe. Mwen gen yon misyon nan vi m, fòk li akonpli. Se pou sa m ap lite, menm si m tonbe, m ap leve mache. Yo, yo, chemen siksè mwen, chemen siksè mwen m ap chèche ak lanati mwen konekte, yon jou m gen pou m reyalize rèv mwen, hey. Anba pye bwa yo m ap chante, ti zwazo yo ki fè refren pou mwen. Yeah man, bò lanmè a m ap chante, yon jou vwa mwen va triyonfe. Hey, Senkebo and Weldji Wellboy, yon jou kanmenm na va rive. Chak moun gon etwal, li gen yon jou pou l briye. Si w wè l poko briye, se jou pa w la k poko rive. Ret fokis, pèsevere, pa kite chans ou ale. Si l pa jodi, demen l ye. M ap avanse sou wout siksè a, e mwen pa gen bak pou m fè. Pou tout moun ka ban m respè a, lè sa m ap santi mwen fyè. Gen moun pou yo rive vit, yo fè sa yo pa dwe fè. Fin gen yon pakèt byen, jamè yo pa ka viv anpè. M ap rive wi, se pa nan move kondisyon. Chemen siksè pou mwen nan lavi, sa se pi gwo misyon. Mwen p ap manyen sa k pa pou mwen, jamè mwen p ap gen lanbisyon. M p ap kanpe nan wout, se devan m ap file ale. Pou fè siksè, fò w pa pè travay, fò w pa pè lite, fò w pa pè eseye. Menm si w tonbe, leve mache. Pou m fè siksè ak tout zanmi m, ak tout fanmi m ap rejwi. Mizè m gen pou fini, siksè m gen pou vini. Yo, yo, chemen siksè mwen, chemen siksè mwen m ap chèche ak lanati mwen konekte, yon jou m gen pou m reyalize rèv mwen, hey. Anba pye bwa yo m ap chante, ti zwazo yo ki fè refren pou mwen. Yeah man, bò lanmè a m ap chante, yon jou vwa mwen va triyonfe. Hey, Senkebo and Weldji Wellboy, yon jou kanmenm na va rive. Yeah. Sou mizik sa m ap salye animatè Jean Hérard, m ap salye depite Eugène Augustin, m ap salye ofisye Adly, e m ap salye sipèvizè Patrick. M ap salye tout nèg baz a tè plat yo, m ap salye Frero, e m ap salye tout moun ki gen yon objektif. Yeah man. Senkebo and Weldji Wellboy. Gérald Mix Kretri. Chemen siksè a. Beat Mix Mix. Merci Weldji Wellboy, Senkebo, Chemen siksè mwen. Ebyen, nou gen atis la ki avèk nou la an liy, nou pral mete l deyò la, Ezekiel Nordy ap jere sa pou nou, se operatè nou. E bon bagay. Ebyen, Weldji Wellboy, bonswa, kòman w ye? Alo? Wi, bonswa, kòman w ye? M anfòm, m anfòm, sa k ap fèt? Ebyen, gras a Dye nou anfòm, n ap goumen, kòman bagay yo ye atis la? Yeah, m manke tande w klè wi. Ya, t'inquiète. Ya, m di w kòman bagay yo ye? Tout bagay anfòm gras a Dye. Dakò. Anpil moun sot ap tande bèl tèks mizikal sa a ki se Chemen Siksè Mwen, gen anpil moun ki gentan ekri m di sa bon. Jis avan ke m poze w plis kesyon, prezante kiyès ki Weldji Wellboy la pou mwen silvouplè. Ok. E m ap salye tout sipè branche Radyo Fenik Entè. Jodi a se yon gran plezi pou mwen. pou m patisipe nan gwo bout emisyon sa k ap fèt e ki difize sou 103.5. E pou m kòmanse, pou tout sa ki pa konnen, m se Weldji Wellboy, Mistè Chire Beat. Bon, Sa se non atis la, men non pèsonaj la. Ki kòmanse depi an 2017, m ap frape serye, san okenn dekourajman, m toujou kenbe rèd malgre tout difikilte. Ok, ok. Men ou sot bay non atis la, la ou poko bay non pèsonaj la. Ok, non pèsonaj la se Welken Zami. M pa twò renmen pataje non pèsonaj la non, m plis anvi pou moun yo dekouvri non an pwòp a yo menm. Ok, ok, ok. Dakò, Weldji Wellboy, ou di m ou gen yon karyè mizikal ki kòmanse depi an 2017 e m wè w gen pa mal de tèks mizikal ki vrèman enpresyonan. Men m plis fokis sou chemen siksè m nan. Èske w ka di m kisa ki pou pouse w ekri tèks sa a? Ok, rezon ki pouse m ekri tèks sa, se yon lè m leve konsa, epi lè m ap imajine bagay yo, m ap gade jan lavi a vin ye, epi m di kèt, pou w rive vre fòk ou fè anpil travay, fòk ou toujou fokis bagay sa yo, epi m di non, fò m ekri yon tèks sou sa. Epi m gon kouzen m ki konn chante anpil, se li menm ki sou mizik sa, Senkèbo. Epi m di Senkèbo, sa w wè si nou fè tèl mizik, tèl mizik? Li di ebyen pa gen pwoblèm, n ap frape. Epi m fè l tande bit la, epi sijè lage, nou frape. Se la enspirasyon an soti, se atravè de sa m viv, de sa m wè k ap pase, se rezon sa ki fè m chwazi fè mizik sa. Ok. Ou chwazi ekri mizik sa apati de reyalite ke w ap viv, pa vre? Wi, reyalite a. Ok. Men nan mizik lan, m wè ke ou gon pawòl ke w di, sensèman ke m poko konprann li. M ta renmen w ede m pi klè, lè w di ke anba pye bwa yo w ap chante. Ki chante w ap chante la, silvouplè? E esplike m kisa fraz sa vle di. Monchè fraz sa, ou konnen mizik la se nou 2 ki fè mizik la. Sa vle di chak nèg degaje santiman w, sa k ap travèse w. E pati mizik sa se atis ki fè refren an, se li menm ki te ekri refren an, li chante l. Se li menm ki ka vrèman ba w kisa sa vle di anba pye bwa yo, se li menm ki ka detèmine sa pou ou. Mwen menm, se de pati rap yo m fè, se de yo m ka pale w. Ok. Pa gen pwoblèm. Èske Weldji Wellboy sa rive w deja pandan ke w ap viv nan vi sa, ou viv yon sitiyasyon ki te pèmèt ou dekouraje oubyen yon sitiyasyon ki pèmèt ou pèdi kouraj? Èske sa rive w deja? Reprann pou mwen silvouplè paske m manke tande byen. Dakò. Èske sa rive w deja ou viv yon moman ki difisil ki fè w anvi dekouraje oubyen fè w anvi give up nan tout sa w antreprann nan vi a? Monchè animatè pa m, jiskaprezan m toujou ap viv moman sa yo men m pa vrèman dekouraje. Pafwa m konn anvi dekouraje men m di non, e moun k ap batay pa mouri, m mete motivasyon sou mwen m plis fokis. Pase depi w lach nan lavi w ap echwe. Ou di depi w lach nan lavi w ap echwe. Èske Yes. Èske ou ka fon ti ouvri parantèz sa plis pou mwen? Sa vle di ke si w ap gade, ou si tankou egzanp, ou di ou anvi reyalize yon rèv. Epi ou chita ou pa janm fè anyen, chak jou ou leve ou chita, ou dòmi, chat nan telefòn, ou pa janm fè kenn demach, sa son mouvman lach li ye. Si ou bezwen reyalize yon rèv, sa w ap fè premyeman, w ap travay, epi pou rèv la reyalize, ou pa kab rete dòmi konsa pou bagay yo vin jwenn ou, pase lavi pa gen men pou li lonje ba w, se ou menm ki pou mete may, mete brenn pou reyalize tout sa ke ou vle. Ok. Èske sa rive Weldy Wellboy deja, li konte sou yon moun ki ta fè yon bagay pou li epi moun nan pa fè anyen pou Weldy Wellboy? Monchè, m pran sa prèske chak jou, prèske chak jou. M toujou jwenn ap, m toujou ap jwenn fo pwomès ki pa janm reyalize. Sa fèt chak tan. E èske w ka pote yon konsèy pou jèn yo ki, jan w sot di talè a, ki leve k ap tcha, ki gen yon objektif, ki gen yon vizyon, ki pa janm travay pou li? Èske w ka pote yon konsèy pou yo, menm jan w sot di l ou konn konte sou moun nan, èske w ka pote yon konsèy pou yo pou yo sispann konte sou moun e pou yo kapab kontinye travay pou rèv yo? Konsèy m ap pote pou yo, premyeman, fò yo kwè nan tèt yo, epi fikse yon bagay, gen yon rèv. Epi aprann metye, pa kite telefòn pote nou ale, pa pèdi tan nan telefòn, plis fokis sou lekòl, sou rèv, epi p ap gen echèk pou nou. Moun k ap batay pa mouri. Ok. Moun k ap batay pa mouri, vrèman. Ok. Well Joel Boy, apre mizik e Chemen Siksè m nan, ki pwojè Well Joel Boy gen à l'avenir? Animatè pa m chaje avèk pwojè, ou konn sitiyasyon peyi a deja. Ki sitiyasyon paske peyi a, ki sitiyasyon paske peyi a gen plizyè sitiyasyon la, kiyès nan yo? Ok, sitiyasyon pa m. Non, èske se sitiyasyon ekonomik, èske se sitiyasyon ekonomik, etc. Sitiyasyon ekonomik se youn nan rezon ki fè tankou m pa soti pwojè pi souvan, men pou kounya m chaje avèk pwojè. Pou le moman la m gon pwojè albòm ki an kou, m gen nenpòt 4 grenn mizik solo ki fin ekri, repetisyon fin frape akoz de mwayen ekonomik lan ki fè m poko ka di bon jodi a m leve m lage on mizik, chak semèn rantre m lage on mizik epi albòm nan dèyè. Se sa m ap afwonte pou le moman. Ok dakò, dakò m konprann. Sa vle di ke w ap travay an solo san manadjè, san sponsò? San manadjè, san sponsò, m pa gen staff, m ap travay, m ap mete may. Ok, sa enpòtan. Men èske sa rive ou jwenn ankourajman nan antouraj ou? Kòman fanmi w konsevwa w antanke rapè? Bon, pou fanmiy mwen, yo vrèman apresye sa m ap fè a, men yo p ap di sa devan m. Ok. Yo pa, tankou lè m, tankou lè m devan yo, yo pa vrèman montre m ke yo apresye sa. Men tankou lè y ap tande mizik mwen k ap jwe sou radyo, yo toujou ap fè ti pale antre yo, bagay sa yo. Men pou antouraj, detanzantan m jwenn nèg k ap hing mwen, k ap fawouche m, men konsa tou gen sa k ap di Welgy Wellboy, travay w ap rive, ou gen vibe, ou gen talan men pa dekouraje travay. Ok. Welgy Wellboy, fiyanse, marye, divòse, ki stati? An koup. An koup. M pa fiyanse, men m an koup, m gen ti mennaj mwen la. On ti l ye? N ap byen pase. On ti? On ti. Ebyen, Welgy Wellboy, e se te yon gran plezi pou ke m te resevwa w nan emisyon jodi an. Se pa la dènyè fwa, ce n'est qu'un commencement, sa vle di nou demare jodi an. Si ke w ap gen yon konsèy ke w ap kite pou jèn yo k ap tande emisyon sa la, ki rive nan yon moman ke lavi a trè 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 difisil pou yo, malgre m sot mande w yon konsèy deja, ki konsèy li t ap ye? Epi fè konklizyon on fwa pou mwen an yn minit silvouplè. Ok, konsèy la, m te deja ba li deja, m ap reprann pou nou, fokis sou rèv nou, lekòl, pa kite telefòn pote nou ale, pase moun k ap batay pa mouri. Apre sa, m ap ankouraje tout moun, tout lemond k ap koute radyo a, pou y al abòne m sou tout rezo sosyo nèt, sou non sa, Welgy Wellboy Haiti, sou tout platfòm yo nèt, epi telechaje mizik yo, pataje yo, se youn nan mwayen yo ka sipòte m, ede m rive pi lwen. Ebyen, pa gen pwoblèm Wendy Wellboy, ou p ap salye mennaj ou, ou p ap salye moun? E, an pasan, m ap salye kèk alye m la. M ap salye Yota Gens, depi Site Blouise, e Emerson alyas Son Jay, m ap salye Lil Jay, epi m ap salye la bèl manman m prensès la, e Klèsina k ap koute m depi Site Blouise, epi m ap big up nanaj la, Angela, epi respè pou tout moun ki te branche show a, ki t ap koute, yon gwo mèsi, epi m ap remèsye tout staff radyo a ki t ap jere manèv teknik yo, mèsi, e yon lòt fwa ankò si m gen chans patisipe avèk nou. Dakò, Wedgy Wellboy, se te yon plezi pou n te gen w, mèsi pote w byen, kontinye travay, n ap tann albòm nan frè m. Tchaw!